Kòman nou ye fanmi m yo? M swete nou anfòm. M swete tout bagay ok pou nou. E yon moun ki gen chans tonbe sou ti bout videyo sa, m swete ou pran tan w, pran san w pou tande sa ki enpòtan. Paske nan lavi tout sa w aprann, ou ta sipoze pataje l avèk entènèt, si yon moun rete so oubyen sòt, se ou k vle. Men depi ou enterese, w ap konn yon pakèt bagay. Lakay nou, yo rele sa, nan lang kreyòl, yo rele l zonyon. Men chak peyi ba l yon non diferan. Men an Ayiti, se zonyon yo rele l nan lang kreyòl. Mwen presize l ban nou. Èske w konnen gen moun, lè y ap fè manje, sitou ti jèn, petèt gen de ti bagay ti jèn yo pa konnen, yo di yo pa renmen fè manje avèk zonyon paske lè y ap fè manje zonyon an boule zye yo, li fè zye yo brile yo. Nou konn poukisa? Lè w ap kale zonyon pou fè manje, ou dwe kale l jan l ye a. Epi kite dèyè a konsa. Ok? Kite l konsa. Ou mèt fè 2 jou, yon semèn, w ap kale zonyon, depi l konsa, m ba w garanti, li p ap brile zye w. Men yn fwa ke w ap netwaye zonyon an, ou koupe ti wondèl sa ki nan dèyè l la, piyay ou bay. Zye w ap tèlman brile w, se deyò w pral soti pou lè van kapab pase nan zye w omwen pou w jwenn yon solisyon. Men si w kite sa konsa, m ba w garanti l p ap boule zye w. Nenpòt moun ki pa konnen, ki pat konnen sa, bay videyo a yon like. E ou menm ki te tou konnen tou, bay videyo a yon like pou timoun k ap grandi yo, pou jèn, sitou jèn ti medam k ap aprann fè manje yo, pou yo konnen lè yo ap prepare manje, yo pa sipoze koupe e dèyè zonyon an pou ke li pa brile nan zye yo. Mèsi, se t on plezi. Ou menm ki renmen ti bout videyo a, kanmenm ba l on like, ann pa fè egoyis, ba l like pou moun ki pat konnen kapab fè l. Paske yo toujou di sa w pa konnen pi gran pase w. Ok, se t on gran plezi, mèsi bokou.